pou anfème, paske fi a pral kite kay la, li pral viv Etazini. Se sa w te di. Ou te menm fè m konnen ke ou menm, fi a menm deklare w ke li jwenn yon lòt moun, li vle divòse. Ok? Lè m vin di w kèt, Strong, pa gon fason ou ka fè yon pale avèk dam nan, èske li di, bon, pa kwè, pwoblèm nan se ke pa gen santiman ankò. Men deklarasyon, pa gen santiman ankò. Sa vle di, toi menm, ou te deside, pèsonèlman, ou fè yon maryaj epi ou di, se te yon kou de foli. Ok? Ou te jèn, epi ou kwaze, donk li bèl, ok? Ok? Li te bèl, tout moun te, kòmsi, ou just te fè yon bagay konsa. Se te deklarasyon w. Konn sa fè mwen di l? Fedna se yon fi parèy mwen li ye. M te temwen de kèk bagay, sa w di sa k pase devan m, menm jan on nèg te ka fè m li tou. Donk, si m konnen l, m ka omwen di de mo pou Fedna nan sosyete a, paske tout moun ap di Fedna pran yon madan marye, yon mesye marye. Fedna pa t pran yon mesye marye. Ok? Si Fedna te gen yon dout, li te konn ap poze Strong kesyon sou li, li te konn ap mande Strong, ou si w pa avèk Gaël vre? Se te kesyon sa. Wi. Paske nou te toujou ansanm. Lè m vin remake relasyon an, m vin kòmanse ap fè ti ralanti, m vin ralanti nan envite Strong sòti, envite Strong nan aktivite m, etc. M ap raple m fèt filozòf mwen, Strong ansanm avè m nan fèt filozòf. M ap fè mès, m gen lòt zanmi m pral wè, m di Strong ann ale. Lè n pa sòti, m di Strong, enben kòm ou pa pral okenn kote, monte lakay la. Nou fè yon bon bout tan. M raple m yon 18 me, m pran sè m yo, m pran grand sè m nan, m pran, e te nou 3 ki te monte, m kwè. N ale nou met gaz nan machin Strong nan, kounye a nou di ann monte Fò Jak. E pa t yon 18 me non, swa aprè 18 me l te yon bagay konsa. Nou monte anlè Fò Jak. N al fè yon bon tan lè sa, men pa t gen travay. Sè m nan pa al travay epi l di m, Nati, ann met kòb ansanm, ok, li di m konsa, ann met kòb ansanm, kòm Strong gen machin, pale avè l di l si l p ap sòti, ann sòti. Kounye a Strong te fin di m konsa, ah, m gon bagay pou m ta jere, m ap tann repons ki pa, ki gen. M di, ah, e pa anyen w pral regle, ann ale, n a met gaz nan machin nan, ann monte. Ok? Nou te konn sòti ansanm. Si gon moun ki te fè dezòd nan espas maryaj ou, m fè pati de li, paske vire tounen nou te konn nan lari, vire tounen n ap sòti kòmsi tan omwen si w te kòmsi fi a ta sipoze, jan fi a ta sipoze kòmsi benefisye l lan, se mwen ki te konn ap use li, paske m pral la m di w Strong ann ale, m ap vire la m di w Strong ann ale, ok. Donk, kounye a, ou vin ansanm avèk Fedna, lè w vin ansanm avèk Fedna, w ap jere relasyon an background, jan ke w di l lan, pwodiksyon an pa t dakò pou aktè yo nan relasyon. Ok? Yo pa t dakò sa pou evite diskisyon pale anpil. Soti w soti avèk Fedna, kounye a, Wilmix vin kòmanse ap mennen madanm li nan emisyon Haiti Musique nan Tele Kreyòl paske se li k te konn ap filme emisyon an. Se la w pral vin jwenn aksè pou nan dyaloge a Jenny Queen. M pap janm dakò, menm jan ou te ka kanpe ou fè yon move deklarasyon de Jenny Queen, m tap di w non ou pa sipoze pale konsa de yon fi, paske mwen menm mwen pa tolere moun pale fi mal. Ou ka gen yon pwoblèm avèk yon fi, jere l ou fini, men ou pa oblije monte sou rezo oubyen kanpe nan foul moun pou ap denigre l. Pa bliye fi sa w ap denigre a, gon moman l te fè w fèmen de je w w ap rele Jezi. Wi, li te fè w fèmen de je w ap konsantre w santi w ap travèse yon inivè. M p ap dakò l. Ok, se lè w vin rankontre avèk Jenny Queen. Ou pral vin jwenn plis aksè, relasyon ou menm a Jenny Queen pral vin kòmanse lòske ou menm avèk Jenny Queen n ap tounen fim La sorcière d'un foyer, se te sa wi. Aprè sa nou te vin gen ti pwojè nou t ap tounen avèk Jeff 3 wa. Wi Fafa, mwen anfòm kounya cheri. Ok. Donk, pou nik rete konsa w kanpe w di, ou te marye, dam nan te konnen ou te marye, e kòmsi Fedna se te yon jèn tifi ki te gaye nan vil la, ki t ap penpennen, ki t ap pran plezi, epi ki just vin poste ansanm avè w, l ap pran plezi tou, apre sa l fè je l chèch, li deside pou l pran w. Pa bliye ke lè ke Fedna te vin kite avè w sou Misa, ou vin mande l padon, nou retounen, sa vle di si m t ap pran plezi m pa ka kite apre pou m vin mande padon. Ann serye zanmi m yo, ann serye timoun. Ou fin kite a yon moun ou t ap pran plezi, ou kanpe sou plezi a, ou retounen vin mande moun sa padon. Pa bliye se apre rekonsilyasyon an, ou vin pouse l, ou vin pouse l, Ritz, Nisa. Apre Ritz, ok, eskize. Apre Ritz, ok, nou te kite, kounye a la rekonsilyasyon fèt, ou vin plonbe l ankò, ou pouse l Nisa. Lè l vin santi ke pandan ke li ansanm avè w la w still toujou ap wè Jenny Queen pa anba, ok, li fè kòlè, li di w l ap bay vag. Se pa ou ki te kanpe relasyon, se li menm ki te deside l di l pa ka andire, l pa ka viv nan sitiyasyon ou mete l lan, li deside l di w l ap kraze relasyon an. Lè ke w divòse ansanm avè, lè ke reyèlman lèt divòs lan vin nan men w, Jenny Queen pa t menm ko konnen. Ha, Fedna te gentan konnen. Mwen konn sa. Poukisa jounen jodi an? Èske se paske Fedna vin fiyanse jodi a ou pa t swete ke kòmsi Fedna t ap fini pa jwenn yon nèg pou l fè vi l ki fè ou fè deklarasyon sa? Paske m konnen majorite nou menm nan gason e konsa. Nou pa bezwen manje a men n prefere gate l. Olye n kite l pou yon lòt ta manje l, nou prefere gate l. Ok? Mwen menm m pa gen okenn pwoblèm avè w. Ou se yon atis, ok? Etanke yon atis kòmsi k pa t pase nan yon akademi, ki jis antre nan sinema pa woutin konsa, mwen menm mwen felisite w pou talan w. Toutan n te konn ap pale, m te di w sa, hit la kay yon atis, li kapab pwodui l e l kapab detwi l tou. M te di w sa, gen moun nan yon moman k ap fè hit, gen yon moman k ap rive k ap bese, moun sa swa l itilize yon lòt estrateji pou l remonte, ou di mwens moun sa ret bese nèt ale jiskaske l pa janm sòti ankò. Paske piblik lan li menm, se sa w pote ba li a l pran. Du moman ke w fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa l pa janm tande w, li pase trè sou ou. Se lòt moun ki vin anfas li an, se li l ap anbrase. Ok? Ok, nan eskize m pou poz lan. M pa konn sa k pase la, gon yon aplikasyon m mete sou telefòn nan, defwa mwen mete l monte, li fèmen tout. Si m te gen yon aplikasyon ki te ouvè, li just fèmen l. Ok? Donk, m pa konnen, youn nan bagay m ap fè, kèlkeswa jèn fi, jounen jodi a konprann, atann ke yon nèg ou te nan relasyon avè l, ki te gen yon vi avè l, rive pi devan, sa w ta vin kite nèg sa, atann ke nèg sa ap toujou met yon chapo sou tèt ou, pou fè santi ke se pa li k pwoblèm nan, men se ou k pwoblèm nan. Ok? Pa met lan tèt ou ke nèg sa pi devan li pral kanpe, li pral kouwone w, li pale byen de ou, di w entèl se mwen ki te mechan, se mwen ki te fè entèl, se mwen ki te fè. L ap toujou chèche yon ekskiz pou fè l pase pou le sauveur, pou fè tèt li pase pou la victime. Kote nou, kote nou, kote nou? Eske nou la, eske nou la, m pa remake nou, m pa remake nou. On dirè m wè. Ok. Live la ban m yon ti pwoblèm la. Live la banm yon ti pwoblèm. M pa remake kòmantè yo ankò.